Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Cheguei! Bonswa tout moun, se Querida Gina. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, kòm nou ka deja wè nan tit la. M toujou pote bèl videyo sa yo, depi se bagay ki pa pale de brezilyen, ayisyen yo, ha, m kwè nou renmen videyo sa yo. Si w renmen videyo sa, pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon like nan videyo sa, e pou m ka pote plis videyo konsa pou ou. E pa bliye swiv mwen sou Facebook, Instagram, ki se Querida Gina. W ap jwenn yo nan fen intro a e nan fen videyo a. E w ap jwenn mwen sou TikTok tou, ki se Querida Gina. Ou kapab swiv mwen sou TikTok, m ap tann nou la, ok? Ann nou rantre nan videyo a, san nou pa pèdi tan. Ah, kòm nou ka deja wè nan tit la ke nou pral fè yon diferans antre Ayisyen e Brezilyen. Ok M pale anpil deja de brezilyen sou chanèl lan. M pale anpil deja, m fè anpil diferans deja de kisa ki genyen lakay brezilyen avèk sa ki genyen lakay ayisyen. Nou te renmen anpil nan videyo sa yo. Si w poko gade videyo sa tou, m ap kite yon link oubyen m ap kite yo nan fen videyo sa pou w kapab jwenn yo, ok. Ah, m pale yon pakèt bagay de brezilyen, e de Brezil, e nou toujou renmen videyo sa yo, se sa k fè m di bon, jodi a li t ap enpòtan si m pa pote yon ti videyo konsa tou, e pa bliye videyo ki te di konsa ankò, konbyen fwa nou fè l a brezilyen an? Videyo sa ankò nou te vrèman renmen l. Wè, si w poko gade videyo sa tou, m ap kite yo nan fen videyo sa, oubyen m pa konnen m ap kite yo anba nan seksyon kòmantè la, m pa konnen si m ap fè sa, men ou ka plis jwenn yo, oubyen m ka kite yo anlè la yo, oubyen m ka plis kite yo nan fen videyo a, ok, nan ekran final lan, ok? Oh. Ok, ann nou rantre nan videyo a pou n al pale. Sa m pral di yo la, m panse anpil nan nou ka deja tande yo, paske gen anpil moun k ap swiv mwen sou chanèl la, se Brezil y ap viv, yo fwote ak brezilyen, yo fwote ak brezilyèn, e yo ka konn tande yo deja, m panse ke sèlman w pral konfime èske m di verite ou non, pa vre? E ann nou rantre nan videyo a pou nou ka fè diferans la, ok? E, an premye ki se kisa? Brezilyen si l renmen w, li difisil pou l kanpe devan w pou l di w sa. Nan ki fason? E nan sans sa yo vrèman timid. Pa egzanp, si l abitye wè w, si l zanmi avè w, pa egzanp nou travay menm kote oubyen nou nan menm lekòl, e si l renmen w, li difisil pou l parèt devan w pou l di w ke l renmen w. L ap voye yon zanmi pou di w sa, menm avèk brezilyèn parèy yo, ok, l ap voye yon zanmi pou di l ke l renmen w, men li menm vin devan w la pou l di w ke l renmen w, non. E ki vrèman diferan pou yon ayisyen, ayisyen non, ayisyen l ap rive pou l di w ke l renmen w, brezilyèn m ap viv avè l la toujou ap di, kòman ayisyen yo fè konsa, yo pa nan pase lòt moun pou di yo renmen w, y ap rive sou ou, tou piti, tou piti, tou piti, e jis yo bezwen pou yo kapab di sa yo bezwen di a. M di yo, se konsa Ayisyen ye, Ayisyen pa voye lòt moun koze pou li. Si yon Ayisyen ta, te kòmsi ta pran chans voye yon lòt zanmi al koze pou li, zanmi an p ap koze pou Ayisyen an, l ap koze pou tèt pa l, m di sa. Menm fi an menm ap repouse l, menm fi an ap di, o, li pa gen bouch, èske li pa ka pale? Pou nou menm sa vrèman diferan e nou pa fè sa ditou. Ayisyen, Ayisyèn pa tolere sa e Ayisyen tou, li p ap janm fè sa. L ap prale avan, petèt li gen dwa di yon zanmi l ke, a, ou konnen m renmen entèl bagay sa yo, men l pa pral di zanmi l lan, a, m renmen entèl, ou ka di l sa pou mwen? Non. Nan sans sa, Ayisyen yo pa konsa. Brezilyen yo menm yo konsa, yo timid. Si yo abitye moun nan, yo pa ka di l sa. Y ap di l sa pa egzanp, si l rankontre avèk moun nan lari, li fè kwè l, bagay sa yo, l ap di l sa, l ap rive sou li, bagay sa yo. Men li p ap rive sou li pou l tou di l li renmen l, ok? M ap pral pran pou dezyèm nan, m ap di w kisa li ka fasil di l, ok? Si l rive sou ou, l ap mande w èske w selibatè. Ok, èske w pa gen mennaj? Men si l pa wè alyans nan men w, l ap mande w sa yo, ok, l ap mande w èske w selibatè avan. Oubyen tou, li fasil tou pou l rive sou ou pou l di w si nou ka fika ansanm, tout sa yo. E, men ki vrèman diferan pou yon Ayisyen. Ayisyen p ap rive sou ou pou l di w èske w selibatè, menm nan rèv. E menm si w ta di Ayisyen, bon, defwa gen bagay m pa ka konprann. E lè w pa gen mennaj ou di Ayisyen w selibatè, li di, m pa kwè. E ou menm tankou w te ka san mennaj. Ou tande? E lè w kòmsi moun nan pa selibatè, li di, m gen mennaj oubyen m marye. A, sa se modpas nou, m konprann nou byen deja. M pa konn kisa nou vle menm. E eksprè n fè oubyen? E ou konn sa k konn bèl ankò, yo oze yo di konsa ankò. Sa k pou di yon moun ki nan vo la e li renmen w nan jan m renmen w lan? Jodi an l wè w wi. Jodi an l wè w. Moun ki nan vo la m ka fè w erez plis ke jan li avè w la. Petèt moun ki nan vo la pa menm konn enpòtans ou menm. L ap chache tout pawòl kòmsi pou l montre w pandan l wè w jodi an ke l te gentan gen yon lanmou ki pi fò ke moun ki nan vi w la, ok? E si w an koup, Ou jwenn yon Ayisyen ap koze avè w, ou pa kouri, l ap rale syèl la met atè ba ou pou l montre w ke li renmen w. Li renmen w. Pase moun ki nan vòlè. Nou ka di m pouki nou konsa? Ok, e nou prale pou twazyèm ki se, Brezilyen difisil pou l di w non. Si w ta di l fè yon bagay pou ou, l ap pito vire w, vire w, men se non li ye, men li p ap kanpe pou l di w non. Men pou nou menm ki vrèman diferan, ni Ayisyen, ni Ayisyèn, ni Brezilyèn tou, e l ap fasil pou l di w non. Tèl bagay fè tèl bagay, non, ke li p ap fè l. Li fini. Men, Brezilyen lan gen dwa chèche yon fraz pou l kole ladan l, ni Brezilyen an tou, jis kòmsi pou l montre w ke non, men sa ka parèt enposib, se sa k fè m p ap kapab, ou konprann? Wè, se konsa. Ok, e nou prale pou katriyèm ki se kisa? Ta sanble Ayisyen yo fè l pi byen. M panse nou konprann. Men se, sa m ap di an, sa m fè konsa si moun k ap viv Brezil ka konprann. Men m fè yon videyo. Ay, mèt kay la ap pale la, ban m stop videyo, m di oblije stop li, paske l ap pale deyò a. Wi, e, daprè sa brezilyèn yo di, fè konnen ke Ayisyen yo fè l byen. M pa konnen si yo fè l pi byen ke brezilyen yo, e yo fè konnen ke Ayisyen yo fè l byen, paske sa pa gen sekrè pou yon brezilyèn, paske nan jan yon ayisyèn pran sa, pa egzanp, men pou yon brezilyen, yon brezilyèn se non, ok? Si brezilyèn nan, pa egzanp, te rankontre avèk yon ayisyen, y ap travay menm kote, sa pa yon pwoblèm pou l rive nan kote l ap travay lan, pou l di, pou l lonje men, men pou l montre ayisyen sa, ayisyen sa, li bon. E lòt zanmi l yo menm, pa egzanp, si yo pa mennaj, se sèlman yo ka fè sa yo vle an, yo ka fè kòmsi yo ka rantre nan relasyon san ke kòmsi yo pa renmen, men yo ka rantre nan relasyon, tankou fi ka ansanm, e l ap voye, l ap di zanmi l yo sa, e zanmi l yo menm menm nan y ap bezwen konnen èske ayisyen sa bon vre, y ap pral bezwen wè, fò yo wè ki siwo brezilyèn nan ap pale a, ou konprann? Se konsa sa ye. E pafwa menm yo konn vin sou menm gen ayisyèn yo di w, Èske tankou sa ki poko, genlè, m pa konn si se eksprè yo konn fè, konn pran pòz yo pa konnen, oubyen sa ki poko pran kontak avèk Ayisyen, yo toujou vin mande m, èske se vre Ayisyen yo gen gwo bagay? Wè, yo kòmsi sa, depi yon Brezilyèn wè w se sa l ap premye di w, oke? E m ka reponn pou ou nan plas Brezilyen yo, genlè ta sanble Ayisyen yo fè l vrèman byen. M pa konn si yo fè l pi byen ke Brezilyen yo, men ta sanble. M pa konnen nan sans sa, Ayisyen yo bon bagay paske nèg sa yo fè valè yo Brezil. E Brezilyen, anpil Brezilyen konn di, e m konnen youn ki te vin yon defwa l di m konsa, poukisa e yo pa fasil wè Ayisyèn yo kòmsi, m di bon, sa fèt nan lòt vil yo di m wi, bon m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. E pou senkyèm bagay ke m renmen lakay Brezilyen yo, ki se kisa? Se Brezilyen an nan vi w, yon lòt moun koze avè w, ou di l sa, oubyen yon lòt moun di w yon bagay ke l renmen w, ou di l sa, l ap defann ou. Ou wè, sa yo m renmen yo lakay Brezilyen yo anpil, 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 anpil. Paske gen pafwa moun nan vin koze avè w, defwa li konn menm kòmsi pale avè w nan yon jan ki dwòl fè w pè. Men ou oblije kòmsi al di moun ki nan volan sa, petèt pou l ka al klase moun nan. Men m renmen paske li pral klase l sa. Bon bagay, m renmen sa lakay brezilyen yo anpil. Yon ki vrèman diferan lakay ayisyen yo, si gen ayisyen k ap klase moun nan, ou konnen l piti, konnen l petèt li ka yon 1 pousan. Paske l pa anpil. Ayisyen sa l pral di w an premye, li pral di w, a se ou k pou fè respè w a moun nan, oubyen l di w, a se ou k pou kenbe tèt ou, se ou ki pou pa lage w ba li. Men ou sipoze klase moun nan. Ok, moun nan se gason li ye, ou dwe klase l. Paske si nou pote w plent pou li, fò w ka al di l, ou konn sa k pase? E entèl se mennaj mwen, entèl se madanm mwen, ki dwa w pou rive sou li? Ou wè lè w fè sa, m santi m fè fanm yo santi yo kòmsi mwen menm m santi m e si w kòmsi ou fè sa, m santi m byen, ok? Men kòmsi si w pa di anyen, ou se di w ap di, se ou ki pou kòmsi pran tèt ou, non. Yo kòmsi, Ayisyen yo toujou met nan tèt yo tou, pa egzanp, si yo fè sa, lòt zanmi yo pral di oubyen menm moun nan ka di, oh, se fanm ou pa ka jwenn, se pa kesyon de fanm ou pa ka jwenn non, ou sipoze defann moun ki nan vi w la, ou konn kiyès ou pral jwenn aprè? Pa gen kesyon se fanm ou pa ka jwenn, oh se paske misye pa ka jwenn tizè fanm, ah misye pa konn wè fanm, misye pa jènjan. Non, se pa sa, moun nan nan vi w, ou dwe defann li. Wè. Wi se tout videyo sa m te pote pou ou, e pa bliye abòne ak chanèl la, si toutfwa ou te renmen videyo sa, kite yon like, pa bliye abòne ak chanèl la pou plis videyo. Rete branche. Gina renmen nou anpil. Mwen manke di Didi. Gina renmen nou anpil. Bye bye. Ciao.